Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, se pou Bondye beni tout moun k ap gade emisyon sa. E mwen detèmine ke jodi a ap tounen yon jou pi bon sou lavi ou. Plis pase tout lòt jou ou deja pase. E m ap detèmine ke depi moman sa a, ou ap kòmanse rebati lavi ou atravè konfyans ou sou tout sa ke Bondye te pwomèt. Ban m di ou yon bagay trè enpòtan, yon bagay trè enpòtan pou nou tout k ap gade nou nan emisyon sa. Bondye, Bondye, se Bondye lapè a. Se Bondye ki kreye lapè a. Bondye se pwòp lapè a. Bondye lapè a. Bondye, Bondye se papa e Bondye se lapè tou. E poutan, ou bezwen konnen, e m ap twouve ke majorite moun sou lemonn pa konnen sou tout bagay sa yo, apre Bondye te libète tout pèp Izrayèl sou tout esklavaj nan peyi Lejip, e ou ka wè tout listwa konsa, tout listwa pèp Izrayèl nan tout Testaman Ansyen Testaman an, nan liv Jenèz, pa egzanp, lè Bondye te libète pèp Izrayèl, yo t ap mache nan esklavaj. Yo t ap mache nan esklavaj fizikman. Nan menm jan, majorite moun ap mache nan esklavaj espirityèlman. Majorite moun ap mache nan esklavaj peche. Yo ap mache nan esklavaj ògèy yo genyen, vanite yo genyen, tout move anvi yo ap genyen, tout ògèy yo ap genyen, latriye, latriye, latriye. Majorite moun, malerezman, ap mache nan esklavaj. Yon moun ki mache nan esklavaj, yo pa gen dwa, yo pa gen dwa pou konkeri anyen. Pa egzanp, lè Bondye te libète tout pèp Izrayèl sou esklavaj, Bondye ap montre nan yon fason klè ke li se pa senpleman Bondye Izrayèl la. Bondye se Bondye pou tout moun ki kwè nan li, kit pèp jwif, kit pèp Lagrès, moun katolik, moun evanjelik, moun k ap mache nan peristil, mizilman, kit moun ki rele nan kèk lòt peyi. Bondye se Bondye toupisan. Sa vle di ke Bondye se kreyatè linivè a, li se Bondye papa. Depi Bondye, tout bagay te vin egziste. Lè sa a, listwa pèp Izrayèl ap repete sou lavi anpil moun ki Bondye ap libète yo, respekte tout ògèy, tout move anvi yo t ap gen nan tan lontan. Pa egzanp, toujou n ap mete temwayaj nan pòtigè, epi nan lang kreyòl tou, toujou. Nan rezo sosyal nou, e Bondye ap montre ke li se Bondye toupisan menm. Men li se Bondye pou moun k ap deside obeyi l. Men, kijan, kijan ou ka, kijan Bondye ap fè pou yon moun resevwa lapè konsa? Kijan Bondye ap travay pou chanje listwa yon moun? Pa egzanp, nan tan lontan mwen t ap mache nan esklavaj. Men, Bondye te libète m sou esklavaj sa a. Nou menm ki t ap mache nan esklavaj sou peche nan tan lontan, ou konnen. Men kijan Bondye ap travay. Obsève byen. Nan listwa Izrayèl, di konsa, lè Bondye te libète tout pèp Izrayèl nan esklavaj nan peyi Lejip, kisa te premye bagay Bondye te fè nan mòn Sinayi? Bondye te fè yon alyans ak pèp Izrayèl atravè Moyiz. Bondye te itilize Moyiz pou fè yon kontra ak Moyiz epi ak tout pèp Izrayèl. E nan mòn Sinayi, Bondye, Moyiz te ale, te rete ak Bondye, e nan prezans Bondye, Moyiz te rete pandan 40 jou. Lè sa a, Bondye te ba li, te bay Moyiz tout lalwa, tout kòmandman. Poukisa? Pou, paske atravè kòmandman Bondye a, tout moun ki t ap mache nan esklavaj te vin pou genyen yon direksyon, vin pou genyen kòmsi yon edikasyon, yon lòd, yon disiplin. Nan menm jan ap rive nan tout peyi sou lemonn. Nan tout peyi sou lemonn, enkli nan mitan tout moun k ap mache nan forest, tout moun ki ate. Pa egzanp, enkli moun ki ate, Bondye te ba yo yon tèt, yon sèvo pou yo kreye lòd, disiplin. Paske imajine yon moun, imajine yon nasyon k ap mache san disiplin. Imajine yon nasyon k ap mache san lòd. Kijan moun sa yo ap mache byen? Sa vle di ke yon nasyon k ap mache san disiplin, moun ki pi fò ap mete moun ki fèb nan esklavaj. Men Bondye te pataje lòd, kòmandman li, konprann, pou tout pèp Izrayèl nan tan lontan, pou yo vin tounen yon nasyon. Yon nasyon. Se sa ki rive avè nou. Tout sa ki, tout bagay sa yo te rive avè m. Mwen t ap mache nan esklavaj. Depi jou, paske mwen t ap panse sèlman sou tèt mwen menm. Mwen t ap panse, mwen t ap mache nan ògèy lè mwen t ap mache nan esklavaj. Men apre Bondye te libète m, e Bondye te retire tout ògèy, li te libète m sou tout esklavaj mwen t ap mache, e mwen te kòmanse medite sou pawòl Bondye, mwen te kòmanse konprann ki mwen ta bezwen, mwen te bezwen mache nan lòd, nan disiplin ki Bondye te ban mwen atravè pawòl li. Lè Bondye te di, lè Bondye te di konsa, pa gen kè poze pou mechan yo, mechan se tout moun k ap mache rebèl devan prezans Bondye. Yo pa gen kè poze, se pa paske Bondye wete lapè andan tèt yo, men sa vle di ke yo ap mache nan esklavaj, paske yo ap mache nan esklavaj andan tèt yo menm, poutèt ògèy yo, poutèt vanite yo, poutèt vanite yo, poutèt tout move anvi yo ap gen andan tèt yo. Mwen t ap mache konsa nan tan lontan. Apre mwen konnen pawòl Bondye a, lè sa a mwen te kòmanse soumèt tèt mwen dapre prensip Bondye a, selon tout sa ki ekri nan Bib la. Depi moman sa a, pawòl Bondye a te kòmanse posede m, te kòmanse posede lespri mwen. E mwen te kòmanse mache anba disiplin. Mwen te kòmanse mache dapre volonte Bondye. Pa egzanp, sèlman yon egzanp. Yon moun, pa egzanp, ap rive yon moun, yo ap pwononse move mo kont mwen. Mwen va pran revanch? Non, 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 non. Mwen va lapriyè pou yo. Men se pa yon atitid nòmal, se pa yon atitid kòm yon moun k ap mache nan esklavaj. Lè ou bay eskiz pou kèk moun k ap eseye fè w mal, ou ap aji tankou yon moun ki Bondye deja libète w. Tankou yon moun ki Bondye deja libète l. Èske w konprann sa m ap di la? Jezi te anseye nou, nou bay eskiz. Jezi anseye nou, nou fè mizèrikòd, tankou n ap mande l mizèrikòd tou. Jezi ap anseye nou, nou bay lòt moun tou sa nou te resevwa li te ban nou. E se sa ki mwen eseye fè pou nou tout. Mwen vle pataje nou tou sa ki Bondye te ban mwen. Paske tou sa ki mwen te resevwa Bondye, ki se te pawòl li, kòmandman li, disiplin Bondye, tout lalwa Bondye, lalwa, kòmandman ki anseye nou, nou mache nan disiplin. Konprann? Se pa kòmandman, se pa doktrin lèzòm. Mwen p ap di nou sou doktrin lèzòm. Paske doktrin lèzòm ap fè ou mache nan esklavaj relijyon. Nou, lè m ap di nou ki pawòl Bondye ap anseye nou sou kòmandman, sa se yon kalite disiplin, yon prensip ki fè Bondye plezi nan toupatou, se pa senpleman nan legliz. Konprann, pou ou mache nan disiplin ak Bondye, epi tou devan frè parèy nou. Konprann, pou ou genyen yon karaktè dapre prensip Bondye. Se sa ki vle di ou renmen Bondye anlè tout bagay. Ou ap koute pawòl li, I ou ap deside nye tèt ou pou ou fè dapre tou sa ki ekri nan Bib la. Lè ou ap renmen Bondye, ou ap renmen frè parèy ou tou. Lè ou pap renmen Bondye, ou pap renmen frè parèy ou tou. Sa se reyalite, mezanmi. Se sa ki Bondye te fè ak pèp Izrayèl. I se sa ki Bondye ap fè ak tout moun, ak tout moun ki soumèt tèt yo devan pawòl li. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Lè yon moun deside, se pa yon santiman, deside, desizyon nan tèt ou, lè ou deside konsa, mwen vle obeyi pawòl Bondye, m ap soumèt tèt mwen sou pawòl Bondye, m ap sèvi pawòl Bondye, mwen t ap sèvi tèt mwen, mwen t ap sèvi peche, mwen t ap sèvi Satan, mwen t ap sèvi fo dye, bondye etranj, mwen t ap sèvi vis, mwen t ap sèvi adiltè, mwen t ap mache san disiplin. Mwen t ap mache san disiplin, men depi moman sa a, mwen deside obeyi pawòl Bondye. Se sa ou bezwen fè, mezanmi. Paske, li evidan, si w ap mache nan san disiplin, kijan w ap genyen kè poze? Se totalman enposib. Se totalman enposib paske lè yon moun ap mache san disiplin, yon moun pa gen dwa gen kè poze. Se sa k ap pase. Pa egzanp, yon moun k ap mache nan esklavaj dwòg. Yon moun k ap itilize dwòg, pa egzanp. Ou konprann? Mwen pa la pou mwen kritike yo. E, men se sa, lè yon moun ap fè peche, yo pa gen dwa gen kè poze. Se poutèt sa Jezi te di, konnen laverite, laverite ap libète nou. Ki sa vle di laverite? Lè w ap koute disiplin pawòl Bondye, lè w ap medite sou pawòl Bondye, e ou deside mete l nan pratik. Lè se konsa, lè yon moun gen aksè laverite a, yo ap deside mete l nan pratik, yo ap resevwa liberasyon, yo ap gen kè poze. Sa se yon bagay senp. Pa egzanp, pa egzanp, ou, si w ap vle, si w ap vle trete, fè yon tratman ak yon moun ki mache nan depandans, ou ap bat li? Non. Pa gen remèd ki fè li chanje, sof pawòl Bondye. Sèlman pawòl Bondye ka fè konsa. Wi, li evidan, mwen konnen ki egziste anpil moun k ap fè yon travay sosyal, se bon, se bon, men bagay ki reyèlman ka fè yo chanje, se pawòl Bondye, se lespri pawòl Bondye. Konprann, mezanmi? Lanmou se lè ou fè lòt moun byen, menm ke ou pa p resevwa okenn benefis materyèl. Konprann? E n ap aprann aji konsa dapre prensip biblik. Lè Bondye te bay nou kòmandman oswa te bay pèp Izrayèl yon kòmandman, paske yo t ap mache nan esklavaj peche, yo t ap mache nan ògèy. Imajine, tout pèp Izrayèl, apre yo soti nan esklavaj, imajine, yo pa t genyen edikasyon fizikman. Konprann tou sa, yo t ap mache nan lenjistis, san disiplin. Men, Bondye te ba yo kòmandman ki jis, paske Bondye se jis. Bondye te bay ba yo kòmandman jistis la. E chak moun te kòmanse obeyi kòmandman Bondye, lalwa Bondye. Lè sa a, tout moun te kòmanse genyen edikasyon, disiplin. Yo te kòmanse genyen disiplin Bondye. Yo te kòmanse soumèt tèt yo selon tou sa ki Bondye t ap di yo. Yo te kòmanse respekte youn ak lòt. Lè sa a, tout papa te kòmanse anseye timoun yo, pitit yo te kòmanse anseye pitit yo tou, e tout bagay sa yo te kòmanse rive liberasyon tout pèp Izrayèl sou tout esklavaj yo t ap mache nan peyi Lejip. Se sa, se nan menm jan k ap rive liberasyon sou lavi tout moun k ap mache nan sitiyasyon difisil sejousi tou, pou yo genyen kè poze ak kè kontan. Konprann sou sa, paske depi moman ou ap swiv disiplin Bondye, lòd Bondye, kòmandman Bondye, lè ou ap swiv dapre lide Senyè Jezi, dapre Lespri Bondye vivan, lè sa a ou vle tout sa k pi bon pou tout frè parèy nou. Lè sa a w ap genyen kè poze. E tank ou ap fè frè parèy ou byen, se tank ou ap gen kè poze. E sa se yon bagay fò anpil, fò anpil, sitèlman ke m ap twouve ke Sentespri a ap konvenk, ap ba nou lasirans, aspè tout bagay m ap di nou. Paske Bondye p ap vle ou vin tounen yon moun relijye. Non, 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 mezanmi. Bondye vle ou genyen yon lavi, yon bon kalite lavi. Jezi te di konsa, mezanmi, mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi epi pou yo genyen l an kantite. Bondye vle ou genyen tout sa k pi bon sou latè. Bondye vle ou genyen tout sa k pi bon sou latè. Bondye vle ou genyen kontantman. Bondye vle ou genyen yon maryaj nan disiplin li. Bondye vle ke fanmi ou ap agrandi nan amoni, nan lòd, nan disiplin. Pa egzanp, si anndan kay mwen pa ta genyen disiplin, kijan mwen ta kapab ede lòt moun? Si tout timoun mwen pa ta, si mwen pa ta kreye yo, si mwen pa ta pran swen yo nan disiplin, kijan mwen ta kapab anseye kèk lòt moun respekte fanmi? Men, sa se yon gwo pwoblèm k ap rive sou anpil paran ki genyen timoun k ap mache anba vis. Yo pa ka fè anyen. Men si w ap edike tout timoun ou respekte tout sa ki ekri nan pawòl Bondye a, yo ap genyen nan lavni yon bon konsyans pou yo swiv Bondye nan lavni. Paske Sentespri ap ba yo sajès. Konprann? E tout timoun, tout pitit pitit ou ap agrandi nan respekte tout bagay sa yo tou. Yo ap gen krentif pou Bondye. Konprann? Pa egzanp, jiska prezan moman, mwen te aprann a paran mwen. Papa mwen, se te yon papa ki t ap edike nou byen. Konprann? Papa mwen toujou, li t ap edike nou nan yon fason di, men an menm tan, nan yon fason ki te ede nou. Paske lè mwen te konnen pawòl Bondye a, mwen te gen fasilite pou mwen delivre tèt mwen sou tout sa ke Bondye t ap di. Paske mwen te aprann ak paran mwen, Bondye gen santiman tou. Bondye gen santiman. Pa egzanp, ap rive yon moman nan lavni ke Bondye va retabli tout bagay. E tout moun ap mache nan lapè. Nan lavni, apre Bondye retabli latè epi syèl la, apre Bondye fè syèl la nouvo epi yon latè nouvo. Men, jis nan prezan moman, pawòl Bondye di ke Bondye ap mache tris, respekte tout sitiyasyon limanite ap mache nan rebelyon. Ah, mezanmi, Bondye vle ou gen lapè. Bondye vle ou gen lapè. Bondye p ap vle ou vin pou di alelouya, oswa ou ap di ke Bondye vin pou bay lapè lòt moun. Men kijan ou ap salye yon moun pou Bondye ba yo lapè si ou menm pa gen lapè? Non, Bondye p ap vle ou vin tounen yon moun relijye. Konprann? Bondye p ap vle ou vin tounen yon moun relijye, non, mezanmi. Bondye vle ou gen yon lavi an kantite, ke ou genyen karaktè l. Sitèlman ke ou ap fè lòt moun respekte non Bondye. Se sa ke Jezi te fè. Jezi te vin sou lemonn sa a. E tou sa ke Jezi te fè, Jezi te fè nan plas nou. E li vle ba nou lavi epi lavi l an kantite. Lè Bondye te di, pa gen kè poze pou mechan yo, se poutèt sa, paske mechan, l ap mache nan esklavaj. Yon mechan ap mache nan esklavaj. Tout moun ki esklav pa gen kontwòl sou tèt yo. Yo pa gen ni nosyon sou tout sa ki vle di lòd. Tout moun ki mechan ap mache ak plen ògèy. Konprann? Yo ap panse sèlman sou tèt li menm. Konprann sou sa? Yo p ap panse dapre prensip Bondye. Tout lemonn ap mache anba prensip konsa, mezanmi. Malerezman, lè sa reflechi sou tout bagay sa yo, mezanmi, Bondye vle Bondye vle ou tounen yon temwen vivan li sou latè. Lè Bondye te di, Ala bon sa bon, yon moun ki gen krentif pou Bondye. Ou gen krentif pou Bondye, se pa ou pè Bondye. Men ou gen krentif pou Bondye, sa vle di ou ap mete l nan premye plas sou lavi ou. Ou ap fè Bondye anlè tou sa ou ap genyen. Se ou fè Bondye tankou mari ou, tankou papa ou, tankou lavi Bondye andan tèt ou. Bondye te fè egzakteman konsa ak pèp Izrayèl. Men pèp Izrayèl pa t rekonèt tout bagay sa yo. Men nou menm gen dwa. Pa gen pwoblèm si ou brezilyen, si ou moun etranj, si ou ayisyen. Pa gen pwoblèm si ou ap tonbe nan vis, si ou moun, ban m di, si ou moun ki tout lòt moun ap rejte, petèt ou se yon kalite moun ki ou te fèt san paran, e ou pa gen okenn bon egzanp sou fanmi ou. E petèt w ap panse, kijan mwen va genyen yon fanmi nan kontantman si mwen pa gen yon bon egzanp nan fanmi mwen? Egziste anpil moun ki te marye, men yo ap mache nan traka andan kay yo. Konprann sa? E anpil moun ap panse, nan anndan kay mwen m ap mache nan traka, mwen vle marye trè vit pou mwen gen kontantman. Men se egzakteman konsa. Ou pa gen dwa fè konsa, mezanmi. Si w fè konsa, ou apre ou marye, ou pa ap genyen kontantman. Konprann, se pa konsa, mezanmi. Premyèman, ou bezwen gen kontantman pandan ou selibatè. Paske si anvan ou marye, ou deja gen kontantman, ou ap marye pou ou pataje lapè ak lòt moun. Se sa ki Bondye vle fè avè nou. Premyèman, ou bezwen resevwa liberasyon sou tout esklavaj w ap mache. Premyèman, ou bezwen genyen disiplin. Ou pa gen dwa, mezanmi, mache san disiplin, mache deyò prensip Bondye. Non, ou pa gen dwa fè konsa. Premyèman, ou bezwen resevwa kòmandman Bondye, disiplin Bondye ki se Sentespri. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Bondye vle fè nou yon moun k ap demontre karaktè l nan toupatou. Bondye vle ou mache tankou Abraram, Izarak. Bondye vle ke ou mache tankou David. Se pa dapre tout sa ki erè David te fè, men tout bon egzanp, nan menm jan David nan kòmansman. Bondye vle ou vin gen, ou vin tounen yon moun saj. Bondye vle ou genyen kè poze pou ou vin pou mache nan lapè. Bondye vle ou vin tounen pwòp lapè nan toupatou ou ale. Lè ou antre nan yon kote erè, prezans ou ap fè diferans nan kote sa a. E tout lòt moun va konnen ki ou se yon moun ki deja sòti Bondye. Bondye vle, mezanmi, ki ou genyen lavi, epi yon bon kalite lavi. Sitèlman ke ou ap fè lòt moun respekte non Bondye. Se sa. Bondye se lespri, wi oubyen non? Bondye vle ke tout lòt moun materyèlman, fizikman, fizikman ap wè l atravè lavi w, atravè karaktè w, atravè tout desizyon w ap fè, atravè tout, tout sa, tout atitid ou ap fè. Konprann tout sa, ou ap fè lòt moun respekte non Bondye. Yo ap wè Bondye fizikman atravè lavi w. Bondye vle fè egzakteman konsa, mezanmi. Lè Bondye te pale ak Moyiz nan mòn Sinayi, apre Moyiz te desann pou jouk tout pèp Izrayèl, yo te mete yon twal, yo te mete yon ti rad sou figi l, paske, mezanmi, figi l t ap klere anpil. Se sa k ap rive ak tout moun k ap soumèt tèt yo devan prezans Bondye. Lè w ap mache nan prezans Bondye, figi w espirityèlman ap klere. Konprann sa, w ap genyen fòs, pouvwa, w ap genyen kè kontan ak kè poze. Anpil moun ap itilize makiyaj. Pa gen pwoblèm itilize makiyaj. Pa egzanp, mwen renmen anpil lè madanm mwen Esther itilize makiyaj. Mwen renmen. Men, ou pa bezwen nesesèman yon makiyaj pou w genyen yon bèl figi espirityèlman. Pou w genyen yon bèl figi espirityèlman, ou bezwen mache nan prezans Bondye. Bondye respekte tout gou w genyen. Bondye respekte tout gou w genyen. Men, Bondye vle edike nou. Bondye vle ou ap mache nan disiplin. Bondye vle trete ou tankou l ap trete, tankou ou menm ki papa trete pitit ou. Bondye ap vle gide nou, mezanmi, sou chak detay. Bondye se gran anpil, pa vre? Bondye se lapè. Lè Bondye vini sou yon moun, moun nan ap genyen lapè. Se petèt sa ke mwen deja reyalize ke se pa tout moun k ap pale langaj ki deja resevwa batèm Sentespri. Egziste anpil moun k ap pale langaj, men yo pa gen lapè. Egziste anpil moun ki relijye, yo ap di, yo ap salye lòt moun konsa, lapè Bondye pou ou, men si yo menm pa gen lapè, poukisa yo ap salye lòt moun ak lapè? Men apre ou resevwa Sentespri, konsekantman, konsekantman, moun sa yo ap gen lapè. Yo ap mache tankou pwòp lapè. Yo ap fè lòt moun respekte non Bondye. Demen, m ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Nan jedi sa a, mwen nan Tanp Salomon, nan sèvis de kapitòl Amou, m ap pale sou fanmi. Sèlman pou ou konprann, mwen vle ban nou yon egzanp. Pa egzanp, nou menm ki vle resevwa kontantman nan lavi w amourèz. Premyèman, ou bezwen resevwa kontantman pandan ou selibatè, paske si w ap marye san kontantman, ou ap fè lòt moun mal. Konprann sa? E ou, pa egzanp, si ou resevwa kontantman pandan ou selibatè, apre ou marye, ou ap pataje kontantman ak lòt moun. Nan jedi, mwen envite tout moun pou patisipe avè m nan Tanp Solomon, 8 è aswè, dakò? Se pou lapè Sentespri te ban mwen vin posede nou tout nan moman sa a. Se pou Sentespri, Lespri Bondye vivan, Lespri ke Bondye te ban mwen vin pou posede nou tout nan moman sa a, epi pote limyè nan yon fason klè nan lespri nou, pou nou vin konnen, pou nou gen konesans sou tout sa ki fè li plezi sou lavi nou tout, pou nanm ou vin pou soumèt, vin pou soumèt prensip Bondye. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen. Gras a Dye.